prezantab ou, non pa mwen se Angeline. Jodi a mwen vin pote kèk konsèy pou mesye yo pou yo dekouvri ki tip de fanm yo gen nan men yo. Pou yo konnen ki sa medam yo renmen, ki pwen pou yo touche medam yo pou yo satisfè medam yo. Paske nou konnen nan peyi nou, afè sèks se yon tabou sa ye, moun pa ka pale de fè bagay. Ebyen sa fè anpil fanm timid pou yo pale kisa yo renmen nan sèks. Anpil fanm timid pou yo devwale kote ki pi sansib nan kò yo. Kòman yo renmen fè sèks, èske se pou yo renmen fè sèks womantik oubyen pou yo renmen fè sèks sovaj. E pafwa gen fanm ki renmen fè sèks sovaj. Li pè pale pou yo pa kritike l, pou yo pa di son moun fini, pou yo pa di son bouzen, se bagay sovaj li renmen. Ebyen jodi a mesye m ap di nou, ou ka son bon jènjan. Ou ka konn karese, ou ka konn fanm jan yo di sa. Men si w gon fanm, ou pa konn kote k pi sansib nan kò l. Ou gon fanm ou pa konn ki tip de sèks li renmen, si se sèks womantik, si se sèks sovaj, ou mèt karese l jodi rive demen, ba l gigit jodi rive demen, li p ap janm atenn ògas, li p ap janm satisfè. Yo pral di w fi a frijid, se pa paske fi a frijid, fi a pa jwenn bagay la jan l vle a. E pwoblèm nan? Anpil fanm pap pale, yo pap deklare bagay sa yo timid. Se raman pou w jwenn yon fanm ayisyèn pou l di w cheri, m renmen w ban m gwo prent. Cheri, m renmen w fè bagay avè m swa. Se difisil. Cheri pou l di w cheri se tete m lè w manyen ki fè m dous. Cheri se bò kou m. Se difisil. Ou menm ki gon fanm konsa nan men w, monchè, ou gon trezò. Paske w pap nan kase tèt. Lè w gon fanm ki timid, se ou k pou ap teste tout kote, s on kas tèt. Ebyen, jodi a, mwen pote videyo sa pou nou pou m retire nou nan tèt kas chinwa sa, pou nou jwenn pwen sansib medam yo e dekouvri ki tip de fanm ou gen, si s on fanm ki renmen bagay womantik, si s on fanm ki renmen bagay sovaj. Premyèman, kòman w ap dekouvri pati sansib nan kò yon fi? W ap di cheri, ki pati ki pi sansib? Moun nan ap di w m pa konnen, tou timid l ap di w li pa konnen. W ap oblije al teste tout pati nan kò fanm nan. Paske m pa pral di w se tete, se kou. Paske chak fanm diferan. Mwen menm tete m ka pi sansib, bò kou m ka pi sansib, ou jwenn yon lòt fanm se yon lòt kote ki pi sansib nan kò l. Men pwen sa yo le pli souvan se yo ki sansib. Se bò kou fi a, se tete l, dèyè zòrèy li, bò fant janm ni. Gen rèl do a mezanmi se yon rèl sansasyon li ye. Ebyen w ap pral oblije teste tout kote sa yo. Si w wè w mete bouch ou nan tete fi a, ou wè l kòmanse ap ba w yon volim alsiyis l ap moute volim nan. Fi a kòmanse ap tòde tankou se cheni k nan tè cho. Oubyen gen fi ki pa twò, ki timid menm nan fè karès la, ou wè l ap peze je l byen di, se peze l ap peze je l, li fè tankou se moun k ap pral transfòme. Konnen se pwen sansib la. Si w wè w mete bouch nan tete l ou wè l rete natirèl, li pa fè twòp jès, konnen se pa sa. Menm di w kote w jwenn pwen sansib la, li p ap ka rete. Menm lè l pa yon moun, menm lè l se yon moun ki timid, li pito ap plenn, l ap transfòme san pale, konn la se pwen sansib la, depi w ap fè karès ansanm avè l, kenbe la. E lòt bagay ankò, fi gen plizyè pwen sansib. Se pa yon sèl pwen sansib fi a gen, fi a gen plizyè pwen sansib. Konsa w ap dekouvri tout. Kòman pou w dekouvri si w gon fanm, èske se sèks womantik li gen renmen oubyen si se sèks sovaj? Lè w ap fè sèks ak fi a, eseye pase l yon tap bò bouda l. Eseye ba l yon gwo pawòl nan zòrèy li. Eseye kenbe bouda, peze bouda, peze l desann sou peni an. Si w wè fanm nan sa w wè l ezite l ap di w, oh cheri poukisa w fè m sa? Oh cheri, ou wè moun nan sezi. Depi w wè w fè yon fanm sa, se etone l etone l sezi konnen se yon fanm womantik ou gen nan men w. Pa ba l tap bò bouda ankò. Pa peze bouda l desann sou peni ankò. Pa ba l gwo koze. Chèche ti pawòl swa pou w ap di l, cheri ou dous, cheri m renmen w, moun sa se pase pou w ap pase men sou li, anbwase li, pase men nan tèt li, fè ti bo pou li paske se ti bagay womantik li renmen, se sa k ap ba l feeling, se sa k ap fè l vini papadap. E pou fanm ki renmen bagay sovaj la? Gen fanm nan k renmen bagay sovaj la m te di nou avan, li wont pou yo pa jije l. E gen gason ki pa gen edikasyon vre, on fanm ap di se bagay sovaj li renmen fè, l ap di w li renmen tap bò bouda l, li renmen ou rale cheve l, li renmen w peze l, w a pral di sa paske se on fini, ò, se on bouzen, se on bagay. Se pa bouzen. Chak moun gen gou yo, chak moun gen on bagay yo pran feeling ladan l. Ebyen sa fè fi a rete l pa pale, ou menm menm se ti bagay swa w ap fè avè l, se ti pase men, se ti pase men nan tèt, se ti bo bò kou, se ti bo nan bouch, se ti pase lang dèyè zòrèy. Ou te mèt karese fi sa tout karese, ou te mèt ba l gigit jodi rive demen, fi sa p ap janm atenn ògasm non, paske w pa ba l feeling li. Ebyen kòman pou dekouvri son fanm ki renmen fè bagay sovaj? Menm teknik lan. Pase l on tap bò bounda. Ou wè l pa di w anyen, pase l on dezyèm nan lòt bò bounda a. Oh, manzè pa di w anyen. Kenbe bò bouda sa, peze l, rale l desann chita sou bagay la. Oh, w ap wè se lè sa l moute volim gouyad li. Se lè sa volim alsiyis la ap moute. Fanm sa renmen mesye pou ap kenbe bò bouda, pou ap di l gwo koze nan zòrèy li. E tou, pafwa tou, fanm yo renmen pale gwo koze wi men yo konn wont pou l ap di w fuck me baby, dechire m, mete pou mwen. Ou menm w ap di jodi a, m ap mete pou ou. Humm humm, jodi a m ap manje tout bagay la. Fi a renmen pou ap di l koze sa yo, pou ap peze bò bouda, ebyen depi w wè w ba l tap la, w peze bò bouda w, pouse l yon gwo koze, ou wè se volim gouyad ki moute, volim alsiyis ki moute, konnen se nan sa l pran plezi l. E sa pa gen okenn bagay ki mal ladan l, m di w sa ankò, si w gen yon fanm ki renmen fè bagay sovaj, ki renmen tap bò bouda l, ki renmen pou ap peze bouda, sitou si bouda sa gen vyann. Sa pa yon pwoblèm, paske sèks la se yon art li ye. Tout on chèche pou pèfòme pi byen kòman pou pran plèzi nan yon kabann se yon bèl bagay li ye. E sa fè m mal lè m wè fi, fi ki fème ki pa ka di men kisa yo renmen. Fi a gen fi ki pa janm jwi dousè k nan sèks la non. Lè w ap di moun nan fè bagay bon, li pa konnen l non. Paske li menm podyab kisa l konnen se kouche ba yo mete pou li. Fi moun nan pa pran plezi a, moun nan se kouche annik mete nèg la vini, nèg la mete pou li l ale. Men moun nan pa konn ti je ki gen sou kabann nan, teknik pou ap fè, pou fin fon bagay, ou fin pran plezi, pou kouche, ou dòmi, ooh, demen maten w leve w santi w leve w tou nèf. Ebyen mesye, Si w pa dekouvri ki fanm ou gen nan men w, se pa kraze tabou. Si w pa dekouvri pwen sansib madanm ou, se pa kraze tabou paske m ba w tout ti detay yo la. Se mete yo an aplikasyon, menm fanm nan ap sezi. Li p ap ka konprann kòman w dekouvri bagay sa yo. Cheri, mete sa yo an aplikasyon pou sipriz madanm ou. Mwen di nou babay, a la pwochèn, pa kenbe videyo a sèl pou ou, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi konsa ou kapab ede anpil moun. E ou menm ki ap asiste m chak tan ki poko enskri sou kanal la, m ap mande w kisa w ap tann. E si videyo a te enterese w, sa m te di w yo wè yo enpòtan pou ou pa bliye ban m ti pous la silvouplè. Tchaw tchaw a la pwochèn se te Kraze Tabou.